Johnson Napoléon. Johnson Napoléon. Ki pase konnen ke li ka fè Morvan John Colem entimide, Morvan John Colem. Misye voye yon lèt de mise en demeure, hein. Lèt mise en demeure la vle di ke chèche yon antant. Fèmen bouch ou. Èske w konprann? Fèmen bouch ou e aranje w pou silans, fè silans sou sa. E sa lèt mise en demeure la vle di. Li vle di w ke fèmen bouch ou oubyen rele moun nan, an nou negosye, an nou silans. Morvan John Colem pa nan negosye a pyès ti vagabon. Johnson Napoléon se zanmi, se patnè drug dealer ki rele Jacques Quetant. Johnson Napoléon se yon vagabon, yon vwayou ki fè biznis de Chili avèk Ayiti, ki fè biznis ak frè nou ki asosye a Nader e ki gen fo fakti. Èske w konprann? Nèg depoze Chili kont li. Èske w konprann? Se yon vagabon k ap itilize medam nan peyi Dayiti, anfèmen kay pou yo, kouche yo pou granmesi. Johnson Napoléon pa gen repitasyon kòm moun, se yon vagabon, se yon nèg m bezwen al palè de jistis de Montréal la. Si m ta jwenn yon mise en demeure de Johnson Napoléon, m t ap fè sinakwa. M pa katolik. Se kretyen m ye. M t ap fè l. E lè m rive devan jij sa, m pa bezwen avoka. M se sèl nèg ki ta pral anndan palè de jistis a 2 Morvan John Colem, m t ap pran plezi m sou ti vagabon sa k sot kote l soti a k rele Johnson Napoléon an. Èske w konprann? Pou m ap, pou jij pèmèt mwen pase voice mwen, epi avèk mande moun ki pou entèprete voice yo pou mesye le jij. Gwo moral, rele m apre live la bro. Rele m apre live la, m bezwen w. Èske w konprann? Sa, se pou m di nou ke ti vagabon an voye ti mizandemè l la e pou l ka entimide nou, pou n ka rele l pou n negosye. E nou chwazi, nou menm Morvan John Colem, pou nou pa negosye jamè a pyès ti vagabon nan peyi Dayiti. Ou konprann? C'est un petit joueur de Lamothe. C'est un restavèk de l'ex premier ministre Laurent Lamothe. Èske w konprann? Sa vle di, non sèlman nou gen fo fakti o nivo de Chili, nou gen plent misye o nivo de Chili, nou genyen voice misye kote l anfèmen kay pou fanm yon pakèt X oubyen Y, Z, nou genyen tout detay de vagabon sa. Pa voye l lèt. Si w te bezwen Morvan John Colem, ou pa ka nan voye l lèt mise en demeure bay Morvan John Colem. Ou sa, ou vin moutre ke se sou yon blofè w ye. W ap rele Morvan John Colem lajistis. Ou pa pase peye yon 1000 dola oubyen yon 500 dola avèk yon ti avoka pou w ap vin di, ou rele Morvan John Colem. Kounye a ou vin wè son. Rele Morvan John Colem lajistis. Rele Morvan John Colem lajistis. Une fwa ke avoka w tout bon vre rele Morvan John Colem lajistis, epi Morvan John Colem prale. Èske w konprann? M ta, pou Morvan John lajistis, pou Morvan John Colem konnen ki moun li touye pou ou, e pou Morvan John Colem konnen kiyès, ki sa l vòlè pou ou. On ti vagabon met non lèt mizandemè kòm presyon. O wi, nou ranmase lajan sou non n. Sa w ye? Bon ti vòlò w ye, ras Jak Ketan, dilè dwòg ki fè 12 an prizon anndan Miami. Anndan l ou ye. Luc Guillaume depite, kouzen Jak Ketan, e li avè l ou asosye pou fè biznis. Kisa w ye? E lajenès bezwen bagay yo clean. Èske w konprann? Lajenès se moun yo ki bezwen bagay yo clean. M t ap renmen pou palè jistis rele m epi mwen menm pou m fè w deplase soti Lèzetazini Damerik, m pa nan radota avoka pou m fè ou deplase Lèzetazini Damerik vin o nivo de Monreyal pou m avè w face to face. E sa mwen menm m ap chèche. Bon, e pou m ka fè bagay la ale pi vit, m pa pral chèche avoka, m pa pral. Avoka m pou m mete, bay repons a mizandemè la. M bezwen pou m pa ba w repons, ou menm pou w ka fè kabinè avoka w oubyen grenn moun ou an rele Morvan John Colem anndan lajistis. Bat bravo pou lajenès. Bon. Ou pral di lajistis, yon nèg tankou Morvan Jean Colem, lè w rele l kidnapè, ki sòt de kidnaping? Epi mwen vin a dosye w, beng, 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 m montre w ke men w gen fakti lè w sot Ayiti, epi men fakti w vini pou pase sou enpo, sou taks, anndan Monreyal. Pou m vin a bagay, mwen ap di w ba nou, nou menm ki se defansè lajenès, e lajenès ba nou pouvwa, pou n ap pral montre ke lè n ap defann lajenès, pou di w bay bous a lajenès, pa gon grenn prèv ou genyen kòm yon jèn ki sot Ayiti nan 400 000 dola US ki vin etidye kote w di ou ye a. E fò w di konbyen kout kòd ou pran anndan Florid lè yo arete w vòlè. Kounye a fò w ka di avoka w la m di w s on vòlè. Lè m di w s on vòlè, pou ba e tout moun New York mwen yo, resi yo ban mwen, voye tout resi yo ban mwen, kote ke misye vòlè nou pou l al Chili. Pou l al Lachin, m di Chili, pou l al Lachin. Èske w konprann sa m vle di w? Lajenès ap tann ou pou yo fè yon ti vòlè a chwazi yon GoFundMe fèt sou non bat bravo pou lajenès, li chwazi di wi se yon kòb pou yo fè teworis. Ou konprann? Li pa janm ka di Morvan John Colem nan, non, li toujou nan piti Kanada. Epi maten an m rele ti frè m nan, bloup, m jwenn li sou telefòn nan, bloup, lè l rele, li rele Morvan John Colem. Li panse e kèk moun ki pral radote avè l. M di, genyen, ki pwoblèm ou? Ou s on ti vòlè, ou s on chat. Èske w konprann? Nou pa bezwen nan radote avè w. Nou bay misye yon leson. Lè l tande l di Morvan John Colem. E panse l pral di, oh, Napo, monchè, tande, tande, e nan live nou ye, lè n ap sa nou akote s on lòt diskou. E sa l ap chèche. Men misye wè nou menm, nou orijinal, kit nou devan live, kit nou anfas li, it's the same thing. It's the same thing. Nou kanpe anfas ti vagabon pou n ba l repons qu'il faut. Èske w konprann? Bat bravo pou lajenès. Bon, m pa t vin ret anpil. M la, m nan baz mwen. M nan baz mwen, la anndan kay mwen. M nan baz mwen, nou relax, nou bat bravo pou lajenès. Epi nou salye lajenès. Nou bat bravo pou lajenès. E nou poze. E jan w wè nou ye a. E konsa nou ye. Nou toujou orijinal. E nou kwè nan orijinalite nou. Nou pa ti vagabon. Nou pa ti vagabon. Ou wè sa k bèl la? Mizandemè misye voye a, nou p ap reponn. Mande avoka reponn misye. N ap kite l la. N ap kite l la jis pou nou te ka al face to face avè misye au niveau de palais de justice de Montréal. M pa nan pale avoka. Konprann? Fò Johnson Napoléon vin jwenn Morvan John Colem. Fas a fas. E m ap mande. Sèl kote m ap mande chans pou m genyen yon kamera ki pou filme tout seyans lan. Pou lajenès. Èske w konprann? O nivo de palè de jistis, m bezwen yon kamera. Paske kisa k genyen? Se pase Lamòt a Mateli pase pa misye pou yo gade si yo ka fèmen bouch Morvan John Colem. Ou konprann? Epi de kowonpi, de nèg k ap touye moun, de nèg ki nan kidnaping, de nèg ki fè X oubyen Y, Z nan peyi a, yo panse yo ka fèmen bouch lajenès pou yo ap vin met mizandemè kòmsi pou rele yo. Monchè, Johnson Napoléon, m wè w met mizandemè, monchè, an nou jwenn yon antant. An nou jwenn yon antant. Antant lan, san lajan, san anyen. An nou jwenn yon antant. Monchè, m p ap lonmen non w ankò. Non w se Johnson Napoléon. M pè. M wè w rele lajistis, m pè. E dèyè sa yo ye. Èske w konprann? Ebyen, kounya, tonton, vin jwenn mwen. M p ap reponn lèt sa w voye a pou avoka w menm ka voye yon lèt pou nou prezante devan Palais de justice de Montréal. E ri pa m yo ye, tonton. Èske w konprann? Nan vye pò la, nou desann nan vye pò pou nou face to face. Èske w konprann? Si avoka w rele m, m ap di, Morvan John Colem deplase, ebyen Morvan John Colem ap tann lè Johnson Napoléon la, ebyen sou dènye ale a, epi nou kwaze lè bra, on sera face to face, tonton. On face to face, tonton. Lè nou face to face, se lè sa a w ap rele Johnson, n ap rele Morvan John Colem. Lè a pa gen bri, en, gen yon jij k ap la, l ap di Johnson, pawòl pa w. Epi l ap di Morvan John Colem, pawòl pa w. Epi kounye a, tonton, epi nou pral konn sa k rele vòlè, epi n ap konn sa k rele ma. Epi n ap konn sa k rele face to face. An nou ba w pou lajenès. Lajenès mande fon lòt fundraising wi. Lajenès, misye fè bloke fon mi an. Lè yo gade, yo wè misye soti vòlè l ye. Yo pa bloke fon mi an. Yo lage tout kòb la nèt sou kont mwen. Beng! Lè misye pa gen anyen pou l fè ankò, l peye kèk ti avoka. Li di ke di e sou non l. E sou non l. Nou menm GoFundMe nou pral wè tou. La, si misye ta gen chans pou l vin devan nou, nou ta pral moutre lajistis. Ou konprann? Men, ou konprann? Men GoFundMe an, X, Y, Z. E pou m di lajenès, pa ekri Morvan John Colem sou dosye Johnson Napoléon. Kite m regle sa pou kont mwen. Kite m regle sa pou kont mwen, pou nou bay misye yon leson, en. Pa benyen antre nan sa. Morvan John Colem pa janm pè. Nou rele Sans Pression. Hey guys. Colem pa janm pè. N ap regle ti detay sa yo pou kont nou, en. Ay, kisa k genyen, papa? Lè w ap atake bandi, lè w ap atake vòlè, lè w ap atake drug dealer, fò w tann ke y ap pase pa yon pèsòn. Èske Jacques Ketan ka pot plent pou Morvan John Colem? On nèg ou pran 12 an prizon anndan, anba lanmè. Èske w ka pot plent pou Morvan John Colem? Fò w aranje w, Morvan John Colem ap frape drug dealer maten nan peyi a. Fò w toujou bat pou yo pase pa yo, fò w toujou pase pa yon pèsòn entèpoze, swa restavèk yo k nan sistèm nan Kanada, oubyen yo pase pa restavèk yo ki swadizan gen paspò ameriken, epi lè sa pou yo vin bat, pou yo vin fè w pè. E nou menm, nou pa teyoris, nou pa vòlè, nou pa fè anyen ki dwòl nan kominote a. E nou gen san nou nan kominote a, nou gen tout responsabilite nou nan kominote a, nou peye taks nan kominote a. Sa vle di nou gen menm dwa ak tout moun ki nan peyi a. Bat bravo pou lajenès. Nou salye gwo Alain, gwo chinwa devan Letènèl. Misye ap goumen, pa el di l son goumen. Li son goumen. M gen lontan m pa fè yon live dat sa non. M te pran plezi m pou m fè live la nan lè sa. E m ba nou love, respè a. E pa panse, piga pyès chinwa yo, piga pyès followers yo panse ke se yon bagay ki gen, ki serye. M pa konn nan voye liz, men depi w nan voye miz an demè se antant w ap mande. Se moun, se a mande w ap mande. Silteplè w ka rele m. Depi w nan voye miz an demè, se antant w ap mande. Silteplè, ou ka rele m nou pale? Si w ka rele m nou pale. Morvan John Colem pa la pou l rele pèsòn. Li pa la pou l rele pyès ti vwayou, pyès ti vagabon, pyès ti zanmi, drug dealer. Èske w konprann? Li la pou l frape vwayou ki fè la repiblik mal. E nou pa la tou pou n pwouve pyès sous nou. Nou gen nou menm. Nou chwazi bay sous nou poutèt yon sèl rezon. Pou Johnson Napoléon sèlman. N ap rive devan lajistis, n ap lage tout, tout, tout bagay. Apre sa, nou pa t ap bay sous nou a pèsòn. Nou pa dwe pèsòn anyen. Men pou ti vwayou sa a, nou oblije vyole les règles journalistiques epi pou nou lage l pou vagabon sa. Sèlman sa. Bat bravo pou lajenès e anpil love, anpil respè. N al dòmi epi nou salye jèn yo, nou salye lajenès. Lè emisyon n kanpe, lajenès mande pou l gen radyo l. E dayè, fò m di lajenès, sou kounya la, nou prèske fini nan pwosesis pou n legalize radyo lajenès la. Konnen isit pa Ayiti, Si w ap fè yon bagay, fò w bat pou w fin anrejistre w tout kote ki sipoze anrejistre, epi kounye a pou gon stati legal nan peyi a pou fonksyone. Se pa menm jan Ayiti, yon pakèt nèg ap fonksyone nan vòlè, nan mafya, nan bay manti, nan anyen. Fòk ou fè yon bagay ki legal, ki respekte lè nòm, kote pou peye pou peye, epi dikou pou ap fonksyone sou lobedyans federal, sou lobedyans pwovensyal, nan eta de dwa, se konsa bagay yo fonksyone. Lè m reyini ak Rod, m reyini avèk Lolo, nou fè yon reyinyon a distans, nou gen dwa menm yon videyo konferans. Epi dikou nou soti ak non Radio La Jeunesse FM International. Nou ta prale a Radio La Jeunesse de Montréal, nou di la jeunesse pa baze l nan Montréal sèlman, men la jeunesse baze l nan tout kat kwen mond lan. Nou gen nèg k an Chin la, nou gen nèg ki patou, toupatou. Epi dikou, nou soti ak non la jeunesse la, Radio La Jeunesse FM International. Epi dikou, n ale pou n legalize tout afè nou. Epi nan sa n ale premyèman, n al lwe lokal nou. Epi nèg yo di ke, etan done se la jeunesse ak la jeunesse, n ap lanse yon GoFundMe. M di, lanse sou non Morvan? Non. M di, m p ap lanse l sou non Morvan. An nou mande Rod Joseph. Rod Joseph pran inisyativ la, li di te l lanse l sou non l, ebyen. Epi Rod Joseph mete l sou non l, epi la jeunesse kontribye, la jeunesse amase 10 000 dola. Epi dikou, pou Radio de la Jeunesse. Sa k pase? Mwen menm, depi kòb poko vini, m gentan chèche yon kote ki trè sekiritè, paske ou konnen lajenès pa ka lage kò l anba mafya ki toupatou. Fò nou al yon kote, depi nèg la ap vini de konbyen mèt fò nou gentan pou jwenn ni. E lè nèg la vini, fò l vin yon kote pou l antre, fò l rele nou nan telefòn oubyen fò l gon bagay pou l peze. Fò lè nèg la ap vini, fò nou gon bagay ki wè l devan zye nou tout lè l te kanpe avan l t ap reflechi tout bagay fò. Ou pa ka lage w nan site, ou pa ka al fè radyo w nan site. Nou menm n al lwe yon biwo nan yon lokal kay gran toryan yo pou lajenès, paske se bagay lajenès n ap fè, n ap fè bagay grandyoz, nou pa ka fè bagay like this, like that. Epi dikou, medam, mesye, e nou lwe lokal lajenès la, nou rele bòs nou vin pentire lokal lajenès la. Kòm m ba yon ti bagay toujou, poko gen anyen k fèt la, e tankou yon mize nou pral fè lokal lajenès. Lè w antre, e kòmsi fò w jwenn papa Desalin ki te mouri 200 zan, fò w jwenn li la, fò w jwenn drapo peyi a patou, fò w jwenn yon seri de ti detay ki fè w raple w ou lakay Ayiti. E kòmsi se anbasad lajenès ki pral nan zòn sa a. Monchè, lajenès ranmase kòb li, li pa menm pran semèn, lajenès ranmase kòb li la. Malgre gen kowonaviris, hein. Se petèt sa w wè, sosyete sa a, lajenès, lè w p ap fè bagay ki bon, l pa la. Men depi w ap fè bagay ki bon, l chwazi di l anbrase l. Lajenès pran yon semèn, epi yo aranje yo met kòb la. Lajenès te chwazi mete kòb toujou, e nou fèmen GoFundMe an. Kounya, pou lajan sa vin jwenn Morvan John Colem isit nan Montréal, Johnson Napoléon, ki se yon restavèk, ki se yon gwo, youn nan pi gwo kowonpi k genyen kòm Ayisyen, ki se yon nèg k abitye trennen, m vin a dosye l deja, e m pase voice yo la deja, ke misye sèmante fò l touye m kanmenm. Èske w konprann? Misye ale pou l bay Rod Joseph presyon, hein. Ki Rod? On nèg ki fè gè Iran Irak deja. Èske w konprann? Epi misye repòte GoFundMe nou an, misye di se yon kòb nou ranmase pou on òganizasyon kriminèl bagay teyoris. Men sa misye di nan GoFundMe an ki fè kòb la pa t janm ka rive. Anvan lajan sa resi debloke, yo oblije rele Rod Joseph, Rod Joseph oblije debake ak tout papye kay li, ak tout papye pitit li, ak tout papye kote l etidye, ak tout papye bagay lame li, pou l al di men fon l t abitye amase deja, ebyen men sa l vini, men li pou l al nan Bank of America pou l al pwouve ke men non lajenès, men non tout moun ki bay 30 dola, 20 dola, 50 dola, 100 dola, 200 dola, ebyen men non tout moun yo nèt, epi pou l remèt li a Bank of America. Epi yo vin wè misye se yon mantè. Èske w konprann? Yo vin wè misye se youn nan pi gran mantè ki egziste. Lè n te fèt lanse GoFundMe an, Mwen te bay yon ti frè m, mwen te bay nimewo moun ki te mande l, e pa GoFundMe. Avan, lè m te fèk bat bravo pou lajenès la, nou te bezwen amase lajan pou nou te ka fè yon bagay estriktirèl, paske nou te pral fè yon bagay pou bat bravo pou lajenès. Epi dikou, m te bay nimewo a, teknisyen an te mete l la. Men, apre sa, lajenès te di ke yo pa renmen jan l fèt la, paske yo pa ka jwenn mwayen si yo bezwen mete yon bagay pou yo mete l. Epi twòp moun vin bay nimewo yo, yo fè yon fo pakèt fo kont bat bravo pou lajenès, lajenès confuse, nou di te n fè yon GoFundMe pito, lè sa lajenès ap ka wè tout bagay li. Lè sa m te bay yon nimewo Etazini, epi m te bay nimewo teknisyen an isi. E tande. Misye al chèche ti frè m nan Washington DC, tande sa misye rele pou l di. Misye pa konn si l t ap anrejistre. Yes sir. Kòman w ye? Nan fòm mwen la zanmi m, kòman sa ye? Anfòm menm. Se ki? Se Johnson Napoléon. Oh, Mister Johnson, sa k ap fèt frè pa m? M anfòm wi man. Kòman bagay yo ye zanmi m? Monchè, mwen byen. M wè w te rele m, sanble m pa wè, m pa. Mwen rele w yè, m rele w yè plizyè fwa, w ap eskize mwen. Monchè, m wè nimewo a rele, men sa k fè m te kou byen ta, men m pa t konn kiyès non. Wi. Mwen rele w paske mwen wè ou genyen Cash App account ou ki ap kolekte lajan pou John Morvan. E m sur et certain ou konnen kisa John Morvan fè avèk non mwen sou entènèt. Monchè, e oparavan, fò m klèman di w sa, e m pa, mwen menm pèsonèlman kòm frè John, m pa konn swiv misye. Ok. M pa t konn swiv misye. Se pandan m ap pase sou Facebook la, m wè gon zen antre, on bagay k ap pale antre ou menm avèk misye. Pa gen anyen k ap pale ant mwen menm e misye. Gon bagay k ap pale ant misye. Ok, m te tande misye fè on live sou ou, yo di. Mwen rankontre frè ou pou no more than 15 minit Kanada. Misye voye yon chofè vin chèche mwen pou m, paske m te al pale nan Kanada, nan Palè dè Kongrè. Ok, ok. Pou m fè yon entèvyou avè l. Brother, depi lè a, nèg la lage sou mwen. E m pa kache di w, mon frère, m ap pouswiv misye jusqu'au bout de la terre. Ok? M di w sa ankò, m gen pou m fè tout moun ki asosye ak misye al nan lajistis. E m di w sa onètman. M rele w pou m jis di w mwen m gen 3 jou depi m gen yon detektif k ap envestige w. Mwen menm? Yeah, avèk account sa, e m swete ke ou retire non w sou sa, paske mwen menm mwen deside pou avoka m kontakte IRS pou moun k ap kolekte, mwen gade mwen an Ayiti gen di gon moun nan Digicel, m kontakte Digicel deja, kabinè Leblanc kontakte Digicel deja pou account sa, mwen fè bloke, misye gen yon account sou GoFundMe mwen fè bloke l deja. Avoka m Canada, so mwen jis rele w pou m di w bro, rann m yon sèvis. Pou yo di m w abite nan Florid ansanm avè m la a Fort Lauderdale, m abite Parkland. Mwen konnen ou te Maryland deja. So, rann m yon sèvis, retire non w, nimewo telefòn ou nan bagay sa. Ok. Donk men, e, ban m eksplike w brother, e sa, w ap tande m? Wi, avèk misye. Brother Napoléon. Brother Napoléon. Wi. Monchè, m ap klèman di w sa, gon bagay nan lajistis ki di ke responsabilite yon nèg pèsonèl. Donk telefòn mwen an, nòmalman m itilize Cash App ladan l e m itilize l pou mwen. M itilize l, m di misye itilize l, se paske gon pakèt nèg ki te vle ede misye e avèk kesyon emisyon l lan. E m di misye l ka itilize l pou Cash App li. Donk, e avan emisyon misye a, misye se frè m. Ou wè sa m di w la? M fè yon bagay ki gen rapò a frè pou misye. Men mwen m pa gen anyen ki gen rapò avè w. E Cash App mwen rete pèsonèl e pa gen anyen k ap fè m retire l. M pa yon nèg ki nan malfra ni nan malfetè. M se yon nèg ki renmen fè lavi m durman e avèk fyète. Ou konprann? Donk, m pa gen, mwen menm pèsonèlman, kesyon pèsonèl ou a misye pa regade m. Menm nan rèv. Ou wè sa m di w lan? M konprann sa wi. Sepandan, kolekte lajan pou misye, m garanti w IRS ap frape nan pòt ou isit. Bon, e. Se yon lòt bagay ankò ki pral fèt. Zanmi m, zanmi m, w ap tande m? Bwòdè Napoléon. IRS mèt frape lakay mwen, m pa gen okenn rapò IRS, brother, m pa dwe IRS. Bon, nou pa gen pwoblèm, pa gen moun ki gen pwoblèm. Mwen menm mwen di w, tou senpleman, mwen, kèlkeswa yon peni ke John kolekte, m ap pati dèyè l, paske se non m li itilize. Bon. E yon moun ki kolekte, ki ede John, li fè pati de moun k ap aiding and abetting. M ap pati dèyè l tou. Bon, brother, brother, mwen m pa gen okenn pwoblèm avè w. Si. Mwen menm m t ap fè sa m kapab pou frè m tou. Li pa konn a kilès li ye. Moun pa kolekte lajan nan peyi sa a san l pa peye taks sou li, e moun pa kolekte lajan nan peyi sa a nan detwi non lòt moun. Bon, e zanmi m, mwen, m ap redi w sa ankò. John se yon nèg k ap viv Kanada. Mwen, m ap viv isit Lèzetazini, m pa fè anyen ilegal. Ok? E se si ke w rete an Florid tou, m la an Florid la menm la avè w. Donk si mwen menm pèsonèlman m fè yon bagay ilegal oubyen m gon pwoblèm avè w, ou ka atake m lajistis jan w vle. M pa gen okenn rapò, m pa gen okenn rapò frè m avèk sa w ap di yo. Ou konprann? Ou la Johnson Napoléon, ou la brother? Hello? John, yeah, Johnson Napoléon, w ap tande m? M pral antre la kounya la. Yeah brother. Donk sa vle di frè m, si ou menm ou gon pwoblèm pèsonèlman avè w, oubyen ou gon bagay w ap fè, donk mwen m panse l pa nesesè pou w ap pale konsa. Ou gon pwoblèm a John, John atake misye lajistis ou fini. Ou konprann? Dayè e lajistis ki ka jere tout bagay. John gen bra dèyè bannann li e sa pou di l. Ou wè sa m di w brother Napoléon? Hello. Mwen jis rele w pou m di w. Akawont Cash App ou a ki konekte avèk John k ap kolekte lajan pou John. M pa gen akawont ki konekte ak John. Cheri. Ah, sa w gen la? Ou la pale ak yon kochon konsa w ap pale. Sa nèg la di? Mete John sou liy nan pou John pale avè l. Talè, talè. Johnson Napoléon. Madanm mwen pa kontan de jan w pale a. Ou wè sa m di w lan? Donk madanm mwen e li menm. Men tande, tande, tande m frè m, tande m. Lè w pran manman m, lè w pran manman m ke John rele di yo manke kidnape m, se li ki fè pa kidnape m. Manman m tou pa kontan lè l tande mesaj sa yo. Bon ok, ah, cheri m ap pale, m ap pale. Ou pa bezwen nan konvèsasyon, ou pa bezwen nan konvèsasyon an. M konnen pwoblèm mwen se avèk John li ye. John, e John. Genyen yon nimewo nan Broward County, kote m abite, ki ap kolekte lajan pou John, ki detwi non m, ki itilize non m pou kolekte lajan pou li. Koleksyon an pa gen, e, zanmi m, Napoléon, ban m eksplike w sa ankò. Mwen gen yon Cash App account. Ok? Cash App account mwen rele m pou mwen. Kesyon w ap pale ou di e John ap kolekte lajan sou non w nan m pa konprann ni. M pa konprann ni. M pa konprann ni ni an pent ni an penti baz. Ou konprann? Si m di w m konprann sa m pa konprann ni. Donk m ap si w bezwen pale a John dirèk. Hein? John mete m sou ling nan. Yeah, John, ou sou ling nan deja. Napoléon John sou ling nan. Si w gon bagay w ap pale a misye ou mèt tou pale avè l. John Morvan Mwen la. Napoléon, Johnson Napoléon. Johnson Napoléon. Zanmi, si w ap vin pale la, poze w pale epi ret trankil pou m pale, ok? Ay bon. Ou pap vin di anyen, w ap pale avèk mwen, mwen rele frè w pou m di l ke kèlkeswa kote w ap kolekte lajan e itilize non Johnson Napoléon an, m ap pati dèyè w ak lajistis. So, mwen rele frè w pou m di w, paske ou fè tout tan w ap pale sou mwen janm fè yon pou m reponn. Vagabon sa ou ye. Konvèsasyon sa. M ap anrejistre konvèsasyon sa. Fò m fè w konnen m ap anrejistre konvèsasyon sa. Vagabon ye, menm ni kòm ti vagabon paske se ou kap kolekte lajan pou mennen moun Lachin kòm vòlè epi ou gon stati vòlè sou do w deja, y arete w deja. Ou pa ka konpare w a Morvan John Colem, se pa ti vagabon. vagabon. Gade nan lokal radyo mwen la, e Morvan John Colem ki peye tout la nan YouAll la, tout bagay mwen nèt gen sou resi. Ann anrejistre, ann anrejistre, se vagabon parèy ou ki egziste sou latè. Kote w soti? Konnen menm avèk Jacques Quentin, fanmi Jacques Quentin, dwòg dilè w ye. Yo ki pran 12 an prizon anba lanmè. M konnen e dwòg dilè ki te nan Se vagabon. Se Plaisance du Sud ou soti wi. Se fanmi tout dwòg dilè ye an Ayiti wi. W ap denonse nèg ou santi w enève. W ap fè koripsyon, w ap fè sirfaktirasyon pou w al Chili. M gen tout resi yo sou email mwen la a. Epi w ap vin pale anpil. Espès de mafya entènasyonal. Se fanmi Laurent Lamothe ou ye wi. Ou ka sou moun? Vagabon. Ale voye sanzave sa ale. Espès de peti chyen. Voye vagabon sa ale Max. E Johnson, e mwen menm m ap rediw sa, si w gen yon pwoblèm a John ou rezoud li a John. Mwen menm mwen rele Max Morvan. M pa konnen w, m pa janm rankontre w, m espere ke ou menm w ap chache nimewo John, si w te rankontre l deja, ou rezoud pwoblèm ou avè l. Li konnen sa Emile bon zanmi m, misye tap li tap rele. Epi se li gen konpòtman vwayou ki fè ap vin menase l. Morvan, ou son enbesil menn. Mwen kite moun pale tou. Sa wap kite w pale a vòlè. Kochon. Ebyen. Kite moun pale tou. Chè. Pierre Johnson. Men m ap di w ke pwoblèm Morvan genyen ap denigre m nan dosye, m ap regle l ni ak Morvan e moun ki asosye ak Morvan. Bon, e Johnson. Misye, John. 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 Misye ale, misye ale John, misye ale. Bon, medam, mesye, Johnson Napoléon, l'ami de Jacques Quetant et de Luc Guillaume, le député de Plaisance du Sud. Misye do panse lè l ap pale de avoka kòmsi gen moun ki pè, oubyen li do panse depi tande avoka li parèt tèt li fè pòz e milyonè li ye, epoutan misye plis pè pou l ta vin devan lajistis ke Morvan John Colem. E le jou m al devan lajistis a misye, misye gen pou l bay lajistis relasyon n a Jacques Quetant dilè dwòg ki sot pase 100 tan anba lanmè. Misye lè l ap rele konsa se ti presyon l ap bay. Ou pa ka rele ekri GoFundMe pou w ap di kòb lajenès la 20 dola se pou y al finanse bagay teyoris. E lè yo wè misye se yon gran mantè l ye, fò n konnen lajenès si misye te ka fè yon bagay ki te enpòtan, Morvan John Colem li t ap rele l lajistis deja. E se yon bagay m ap priye pou misye fè. Èske w konprann? Se yon bagay m ap priye pou misye fè. Paske lè sa m ap gen tout dokiman moun Lachin yo misye vòlè lè l di yo 3000 dola aprè sa l pran 8000 dola, sa l pran kach, sa l asasinen a tout yon fanm Nouyòk, m gen tout dosye yo la. E paske l gen yon mennaj li Nouyòk ki gen non Rhode ki ekri RHODE, e Malivert, se madanm misye. E pa bon madanm serye l non, on vye fanm, bon m pa gen dwa di fanm vye, men on fanm li genyen ki plase avè l nan Nouyòk. Ki li mete ranmase lajan moun yo pou li al Lachin. Tout dosye yo la. E l gen 2 ti patnè Lachin ke l gen pwoblèm avè yo aktyèlman la ki gen depo Lachin. Kòb lè yo toujou gen pwoblèm. Ale di y ap tann e poutèt sa wè misye pa vle al Lachin ankò paske nèg Lachin yo ap tann li pou yo fè l on kal Lachin. An menm tan tou, misye vin gen pwoblèm Chili la paske nou wè m vin a voice pou nou avèk jèn ti antreprenè k rele Nader a. Nou wè l al mouton biznis, l ale pou l pran pwojè ti jèn nan, kounye a l ap vin bagay wè tout sirfaktirasyon paske misye, men kòman l vòlè, l al Ayiti, li fè nèg l achte nan men yo Ayiti ba l on bon resi pou l bay leta e Chili, men l gon lòt resi ankò pou l al bay ti patnè k Nader ki asosye l la pou l al di l men bon pri machandiz yo. Sa vle di Morvan John Colem gen ni fo pri, ni bon pri. M gen resi pou tout. Sa vle di lè m rive devan lajistis, s on nèg m ap fè mare pou sirfaktirasyon. S on mafya ki parèt sou rezo sosyo yo, e fiyèl Lamòt. Epi l soti, an pasan, Lamòt, moun ou voye di si w ka pale a Morvan John Colem nan, ou se sèl mafya entènasyonal Morvan John Colem pa byen pran kontak avè w. Paske w se vòlè, n abitye tiye moun ki responsab fire anndan otèl, nou gen dwa voye de twa moun kote m la, y ap pale epi yo anpwazonnen m a distans. Bann mafya, nou pi mal ke kowonaviris, m ap pale avè nou, nou ka pale sèlman nan telefòn. Men nou pa gen pale pou n ap al voye moun vin pale avè m. M tou voye nouvèl la ba ou, ansyen premye minis mafya nan peyi Dayiti. Ami de Johnson Napoléon. Tou di m ke PHTK voye misye, Vwayou nou wè k kraze peyi yo la sè dènye tan nan kòb Petro Caribe an, yo voye misye don fason sou rezo sosyo, e pa li sèlman, yo voye plizyè la nou wè k ap kraze kò yo sou rezo sosyo a, yo voye yo an kòmsi pou vini vin pran nanm lajenès, vin pote lajenès lòt kote. Aktyèlman la yo mete l fon travay kòmsi si l ka di moun, moun ki konn teknoloji byen, vin anba zèl li pou y al fè eleksyon. Yo sezi, yo pat konn on nèg tankou Morvan John Colem te egziste sou latè. Sa yo pran presyon, tèt yo cho. Ebyen, vwayou sa, m pa konn ki rapò l avèk on seri de vagabon an Ayiti. Dayè, misye gon lòt nèg li la k anndan primati ke m pral fè premye minis la met deyò, paske se on mafya l ye, sou Lamòt te mete pou misye anndan primati. M pral fè premye minis ki gen la a lè aktyèl fò l ekspilse misye. Paske pa gen djòb peyi k ap regle avèk ti vwayou sa yo li met anndan primati la. S on nèg, m te bay dosye l deja, m te bay kote l soti, m te di nou kiyès k antre l tout tan l ap di se papa l ki mete l lòt bò, m te di nou se sou fo papye l te pati al Lèzetazini Damerik sou non yon tonton 1 ki te nan Radyo Limyè, pa t gen pyès rapò avèk papa a. E m te di nou papa a sot mouri tèl lè tèl dat. E men tèl bagay, men kote, men kote, men sa papa te konn fè, men sa bagay. Misye se yon mafya k renmen bay manti pase tout moun ki egziste. Lè l ap pale de papa m mete m nan biznis, non. Se ton tonton ki te fè refè non yo pou l voye l sou li, ki voye. M te fè tout bagay yo jan pou m fè l. M bay tout dosye a, istorisite, jan pou m te bay li. M te menm di, men tèl frè tèl jij nan Orlando. Se al regade emisyon sa yo, n ap byen tande yo. M pase m pran misye ki al plase Ayiti, m vin a voice pou nou, m pase voice yo la brup, nou tande kilè l t ale kote a, kot Jezi te batize nan Izrayèl, kote l t al kouche pitit moun yo nan Izrayèl. M rete m remèt dosye a jan pou m remèt li a la. Epi misye sanble madanm ni ba l kèk kalòt, lè misye te pran bon madanm ni l desann nan biznis Chili pou l t al woule bagay grèf, Tout dezòd misye te fè anndan kontab, kay kontab la, m gen tout voice yo anrejistre. Sa vle di m atake misye nan zo. Lè sa k fè misye di l, li menm li pete tèl tout sa l genyen pou l asasinen m. Èske w konprann? Epi kounye a misye ap tante bloke kòb lajenès. Misye pran kòb jèn gason, jèn fanm ap travay Lèzetazini, ap travay patou. Bon gen nèg Sendomeng ki Sendomeng kote peyi bloke k ap voye 20 dola ameriken. Epi kounye a pou w ap di sa se kòb k ap ranmase pou finanse bagay teyoris. E GoFundMe t oblije pran yon pakèt tan pou l voye kòb la. Enbesil li rete l di ti frè m nan kòb la bloke. Ebyen fò m di nou a midi a la m resevwa apèl de bank mwen ki se RBC ki pale m pou ki sa lajan sa epi tout lajan lajenès la tonbe sou kont mwen beng! Bòn nouvèl pou lajenès. Pandan ti vagabon an wè se mantè l ye epi kòb lajenès la rive Kanada aktyèlman la l poze sou kont mwen la. Pandan n ap pale la, n ap tou voye yon sinyal trè klè bay ti vwayou k rele Johnson Napoléon an, n ap fè l konnen ke yo pran l pou gran mantè, kòm moun k ap fè difamasyon sou moun. Kòb lajenès la rive, li sou kont Morvan John Colem a lè aktyèl la, depi midi aprè midi a la, depi a midi, li depoze pleng sou kont Morvan John Colem isit nan lakou Monreyal. Sa vle di, tout moun ki nan GoFundMe oubyen moun ki nan estrikti transfè pou fè lajan vin jwenn mwen an, yo tout wè w se vòlè, yo tout wè w se nèg k ap fè difamasyon sou moun, yo tout wè w se mafya. Men dosye ki te fè misye mal anpil anpil. Misye te vin nan yon kesyon de Azu kolèj, Azu X, Azu Y. Epi m te vin avèk yon foto pou m moutre lajenès. Men koneksyon misye avèk Lamothe ki te di yo te bay etidyan ayisyen 400 mil dola us. Moutre m mande yon grenn etidyan ki te sot ann Ayiti ke nou te jwenn 400 mil dola bous ki te pou vin etidye ki te pou vin etidye nan Azi Kolèj Etazini vin moutre l. Yo vin wè se yon piblisite mafya ki te fèt. Paske depi Lamothe nan yon bagay fò nou kòmanse retire kò n ladan. Misye pral gen pwoblèm nèt, se lè ke misye di nou o wi l pral fè inivèsite nan Pak Midore Dèlma 33. M di ki Pak Midore? Lè chinwa yo ap travay, chinwa yo vin jwenn Pak Midore a se pou Claude Guillaume. Claude Luc Guillaume kiyès li ye nan Plezans li soti menm kote avèk Johnson Napoléon, nou vin jwenn Claude Guillaume ki se depite ki gen dread nan tèt li a, nou vin jwenn se li menm avèk Ketan se 2 kouzen. Yo pa kouzen 2 pitit 2 papa, men yo se pitit 2 kouzen. Sètadi aryè kouzen, yo vin kouzen kouzen. M pa konn kòman yo di sa nan langaj bagay familyal. E kòmsi la kouzen w, lè ou menm ou gen yon lòt kouzen, ou gen pitit ou avèk pitit lòt kouzen an, yo se ti kouzen. Sètadi nou jwenn nan chinwa yo vin jwenn Claude Luc Guillaume se kouzen Jacques Ketan, dilè dwòg ki te plis danjere nan peyi Dayiti oubyen nan Karayib la dan lèzane 2000. Ebyen mèdam, matmwazèl e mèsye, nou kontinye, n ap chèche. Nou vin jwenn ke Luc Guillaume nan ta arete nan èpòt Miami avèk konbyen milyon de dola alepòk. Epi nou vin jwenn sèl nèg ki pwòp nan Guillaume yo, nou vin jwenn se sèlman Jonas Guillaume ki gen konpayi Digo a. Lè nèg yo t ap brase kòb nan dwòg, etan ke se ti frè, yo ranmase lajan y ap bay ti frè yo, ti frè a menm envesti l, li byen envesti l nan biznis. Èske w konprann? Epi nèg sa yo, etan done Ayiti se nenpòtekwa, epi yo pran misye yo vin mete l, yo vin mete l depite nan peyi a. Epi nou vin jwenn, li menm a Johnson Napoléon asosye. Epi kounya, kote Tony Mix, Tony Mix jan misye rele a, lòt moun ap jwe nan Pak Midore, yo di yo pral mete yon inivèsite k rele Inivèsite Azi SA. Epi nou di la! Pak Midore ki se pou Claude Guillaume, menm Claude Guillaume sa misye gon ti frè l ki rele Louki ki te pran 30 an frè depite a. On gran frè k rele Louki, bon si n ap rele l nou menm n ap rele l Lòki, misye te pran, li gen ti non Lòki, m pa konn bon non misye, misye pran 30 an prizon avèk Majò Valmé, on ansyen dilè dwòg sou lame, nèg sa yo pran 30 an prizon Ozetazini Damerik. Eske nou wè koneksyon yo? Eske nou wè lè nou tande nèg ap di nou kòb yo soti, yo te di tèl moun, o wi, n ap ba w tèl papye, nou bay kolonbyen tèl konbyen epi nou milyonè nan yon ane. Ayisyen an milyonè nan bay, nan fè moun, ou konprann? Misye rete l di w li milyonè nan moun ki bezwen, ki bezwen kòmsi papye filo. Epi dikou, lè ke nou fè tout rechèch sa yo avèk chinwa nou yo, nou vin jwenn ke nou vin jwenn ke misye se bon zanmi Jacques Ketan. Poutan Guillaume, Guillaume, Guillaume Luc, Claude Luc Guillaume, Jacques Ketan, Johnson Napoléon, yo 3 sot nan Plezans, poutan yo 3 se te 2, te 3, 3 bon zanmi, e poutan lè chinwa nou yo kòmanse fè ankèt yo plis, lè y al gade yo wè Claude Guillaume avèk Jacques Ketan se 2 kou, 2 ti kouzen, sètadi pitit 2 kouzen. Konsa wi, lè w tande yo pral chèche konn fò m di nou sa, batay la se al chèche si len pa konn lòt. Se konsa bagay la ye. Si nou pa t al chèche, nou pa t ap jwenn. E poutan, lè n al gade, nou wè se asosye Claude Guillaume nan tout bon vre ki bezwen pral mete yon inivèsite k rele inivèsite S, bagay AZU SA. SA vle di sosyete anonim, yon seri de moun ou p ap janm konnen. Nou menm n al chèche yo, nou jwenn yo. Kiyès ou wè k nèg tankou Jacques Ketan, se nèg ki fè, ki bay Gracia Delva kay, ki bay Gracia Delva machin. Èske w konprann? E poutan tout nèg sa yo te depite la, e Claude Guillaume, w ap janm konnen Claude Luc Guillaume ak Gracia Delva, w ap janm konnen konsa yo te ye. E poutan, aktyèlman la, kay Ketan te bay Gracia Delva a, li pou 120 mil dola US sèlman, l ap vann li la. Nenpòt kèl jèn ti jèn nan Ayiti la k gen, k ap fè ti biznis ou gen 120 mil dola US, ou mèt al pran kay la al pou vann la. Paske aprè misye fin kidnape Jean Michel, e pou l kidnape Jean Michel, Gracia Delva fè Arnel Joseph moute a maintes reprises vin nan kay Jean Michel la ki sèlman a kèlke mèt de kay Gracia Delva. Gracia Delva enève lè l wè Jean Michel gen kalite Prado 2018 sa epi l fè Arnel ki toujou vin nan fèt chak samdi anlè a, nan vin pou vin bwè gwòg li. Pa bay blag m ap ba nou la non medam mesye. Anel chak wikenn toujou moute kay Gracia Delva nan Vivi Michel anfas kay kay Jacques Ketan bay Gracia Delva al bwè gwòg yo. Epi e la etan Anel Joseph vin konnen Jean Michel klè epi Gracia Delva pase lòd kidnape Jean Michel a lè aktyèl k ap pran swen nan yon peyi m p ap di ki peyi ki k al fè yon operasyon e ki pa ret nan kay sa l gen ankò ni Prado l. L oblije ap dòmi nan otèl nan peyi Dayiti lè l Ayiti. E m te mande tou sèvant lan, yo te kidnape Jean Michel ansanm a sèvant li. Aktyèlman la m di nou sèvant lan, m gen dwa di l fou paske l pèdi tèt li, li rete konsa l ap ri epi l ap bay de blag epi l pa konn moun. Li gen dwa rekonèt moun nan maten, aprè midi ou rive sou li, li pa rekonèt moun nan. Epi se sa m di ke yo len konn lòt, yo len melanje a lòt. Epi Morvan John Colem vin kanpe anfas yo, ou wè kounye a la Johnson Napoléon soti pou l ap kraze biznis lajenès la. Men misye mal, mal, mal tonbe. Li panse se Ayiti l ye l ka fè moun pè, li panse se Ayiti l ye l ka fè pòz o wi depi w tande Johnson di e milyonè l ye wi, epi l wè radyo ap resevwa l, li wè bagay ap resevwa l, pou li l panse tout moun se timoun ki leve pye atè. Tonton mal tonbe, ou tonbe sou yon nèg ki rele Morvan John Colem k ap lead yon mouvman de la jeunesse. Èske w konprann? E jenès la pran nòt, yo wè ki konpòtman w. Èske w konprann? Yo wè ki konpòtman w. E m toujou di w ke, brother, ou pa gen bon kòb nan men w, hein. M toujou di w sa, ou pa gen bon kòb nan men w. E to ou ta w ap wè l, kòb sa yo gen pou tounen kont ou si w ta di e kòb li ye. Kòb ou dorijin li, orijin li se dwòg. Ah, tu es ami de Jacques Quetant, mon ami. Ou pa ka zanmi Jacques Quetant pou ta pòv. Sa pa egziste. Kenpòt nèg ki di w li se zanmi Jacques Quetant l pòv, pokipe w. Jacques Quetant t avè w nan Florida. E w vin moutre ke li t avè w byen, byen avè w nan Florida, e asosyasyon w avèk Claude Luc Guillaume. Pa bliye nou soti Plezans menm kote, hein. E m ap tann ou devan lajistis, fò w reponn lajistis avèk yon kriminèl notwa kòm Jacques Quetant, kòman fè, kòman fè, kòman fè se baz ou. Sèl moun ki bon nan nèg sa yo, li rele Jonas Guillaume et Jocelyn Guillaume. Le cerveau de la famille se Jocelyn Guillaume, hein. E m di nou Lucky, lòt frè a, li te nan prizon, li pase plis ke 30 an anndan prizon avèk Majò Valmé, ki te yon gwo dilè dwòg sou lame. Pa vin ranse avèk moun, paske nou menm, lè chinwa yo ap travay, yo travay tout bon vre. Ki dwa w pou lajenès bay lajan n pou w ap rele GoFundMe, pou w ap di e pou al pou bagay teyoris? Qu'est-ce que ça veut dire? Sa vle di ou wè travay n ap fè a, li kraze misye, travay n ap fè a, yo te, Lamòt yo te voye l, li p ap janm ka rasanble 10 899 000 moun sa yo k ap pale peyi, hein, k ap defann sa k pi ba yo, sa k san vwa yo. Li menm se vini, vin fè kòb a goch, vin ranmase kòb, moute moun, fè moun bay pil kòb, 8000, 5000 dola, ann mennen yo Lachin, ann mennen Lachin. Tonton pa gen anyen w fè mal pou pa peye l sou tè sa, tonton. Sa w konprann? E lajenès pran nòt ke ou kont Radyo Lajenès FM Entènasyonal. Ay lajenès sèmante li menm, li p ap pran news nan seri de radyo nan peyi Dayiti ankò. Sa l di a l fini, nou nan 21èm syèk, avèk ti bout iPhone mwen an, m ka rale 10 000 moun sa yo kanpe la, alèz. Genyen yon antreprenè k ap fè yon, ki pral envesti nan peyi Dayiti. Misye kouri rele l, li di l ke o wi, pèp sa se yon pèp baba l ye, w ap deja pèdi kòb sa, fò w ta pran anpil prekosyon, fò w ta reflechi anpil. Sa vle di peyi sa, moun pa gen dwa envesti ladan. Tout afè l, m voye yon nèg al chèche misye nan yon machin, nan yon emisyon nan Monreyal la la, ansanm avèk lòt dam, m tande Christine Coupet epi Chancy, yon pakèt lòt. Li rete l di nèg la, oh, patnè, si w ap travay, fò w touche, fò w touche, ou gade la, e boule w boule gaz ou vin chèche m la. Fò w touche, moun pa travay gratis ankò. Kisa? Yon radyo, Écoute FM de Montréal, ki p ap antre lajan. Se yon emisyon n ap fè pou lajenès. N ap gade si jèn gason, jèn fanm ka aprann konnen sa k politik. Sa k poko konnen yo, sa k fèt isit yo, n ap gade si nou ka fè yo konn politik peyi Dayiti, kòman peyi ap fonksyone. Voye yon chè nèg ap fè l, li mande konbyen kòb yo peye w nan radyo a, si se yon gwo radyo, konbyen kòb mèt li, depi kilè l la, ki bagay l ap poze yon pakèt kesyon tèt anba. Patnè a di nou pa touche, misye santi l enève, li di oh, ou pa touche pou met machin, ou met gaz nan machin pou vin chèche m jis la, bagay pa fèt konsa non blòdè, avan tèl bagay. Depi lè a vre patnè ki te konn fè emisyon avè m nan, jamè wè. Èske w konprann? Paske depi w tande se batay pou peyi sa, depi w tande se fon bagay ki pou itil peyi sa, jamè, jamè, jamè w pap jwenn li. Lòt nèg ap dekouraje, hein, lòt nèg ap dekouraje w paske w pa gen dwa antre pou batay pou cette jeunesse, hein, ki meprize, ki yo kite atè a. Yo prefere rele l, kalifye l de baba, yo prefere kalifye l de bèt, yo prefere rele jenès sa, jenès tafyatè. Se konprann? Misye pap janm kanpe pou l bloke on bagay pitit Mateli yo ek Mateli yo ap fè pou yo ranmase lajan. Li pap janm al pran chans bloke l. Misye pap janm pale de Laurent Lamothe ki kraze peyi sa a nan 9 dènyè ane sa yo. Misye pap janm pale de Laurent Lamothe ki mande pou Ayiti nan Linyon Ewopeyèn fò yo ba l on milyon de dola epi pou l fè kontak avèk tout chèf deta yo an Afrik. Èske w konprann? Li pap janm mande bagay sa yo. Li pap janm mande Christine Coupet ki gon pakèt kontra tèt anba a PHTK anba a. Men li pap janm mande pou kontra sa yo koupe. On pakèt ti kontra bidon. Jamè mande l. Li pap janm kanpe pou l di ke pandan Jovenel Moïse soti nan Mòl Sen Nikola semèn nan la, gon seri de machin ki pase pa ti rivyè, gen lòt ki pase sou wout nasyonal la, yo kraze yon motosiklèt, yon chofè mouri, lòt 2 moun yo pye yo kase. E kòtèj prezidansyèl la bay gaz, li pa kanpe, yo pa ranmase moun yo atè a, gon mò epi gen 2 pye ki kase. Ou pa tande yon jounal pale de sa. 3 moun sou motosiklèt, kòtèj prezidansyèl pase a pil 60 machin li, yo moute sou motosiklèt la, mesye a mouri, lòt 2 moun ki dèyè l yo pye yo kase, epi dikou yo pase y ale. Misye pap janm kanpe pou l t al di sa Ayisyen pou l ap defann 25 stad ke ou tande Olivier Martelly te responsab pou l fè ak Laurent Lamothe la. Konprann? Si yo pale de sa, li pap jwenn lajan sal ke l abitye jwenn yo. Konprann? Paske yo tout se menm. Lè w wè ansyen direktè FAES la mouri anndan otèl nan Florid la, ou pa konn kiyès ki asasinen l non. Ou pa konn kiyès ki asasinen l, se menm jwè a yo ye, se yo tout ki yo menm. Yo pa gen yon sèl sinyati a yo genyen. Ki relasyon Johnson Napoléon ak Lamothe mafya? Epi dikou pou pral di ke li ol vin batize bagay maryaj, bagay lekòl, kòmsi vin parenn pwomosyon lekòl ou. Epi nou fon gwo chèk 400 mil dola, kaziman demi milyon dola, hein? US wi! Oh wi men demi milyon dola Johnson Napoléon fè leta ayisyen kado. Gwo chèk! Kot demi milyon dola sa yo? Ki bò l pase? Ki etidyan nou tande ki kite Ayiti ki vin etidye Ozetazini? Sa konprann? Tout la sent jounen. M ap rele avoka m. M ap rele avoka w. W ap panse se sèl li ki konn sa k rele avoka. W ap panse avoka menm se atè yo jwenn sa. Avoka m Kanada, avoka m Kanada bloke GoFundMe an n ap ranmase pou John Colem. Ki avoka w ki Kanada? Fè lajenès konn avoka w la k nan Kanada la. Fè lajenès konnen avoka w genyen nan Kanada la. M prefere w site non n oubyen site non kabinè a. Isit o Kanada si w t ap wè pou lajenès ta ap apiye oubyen si yo ta gen dosye yo, si yo t ap janm pote l nan kabinè sa. Jamè. Lajenès pa t ap janm pot dosye l nan kabinè sa. Bon, w t ap tou fè kabinè sa, w t ap tou kenbe l nèt e ou k t ap sèvi avè l nèt wi. Si e ta kabinè ayisyen l t ap ye. Ay lajenès t ap tou koupe tout kontra yo gen ak kabinè sa nèt. Men w tonbe, ou mantè, ou s on gran mantè. Ou son blofè, kòb lajenès la sou kont mwen la depi a midi. Ou pa ka fè anyen, paske ou pa gen prèv de anyen w ap di yo, yo vin wè w kòm yon gran mantè entènasyonal. Lè misye pa jwenn anyen pou l di, li kouri ekri sou Facebook li Morvan John Colem pirate paj li, e pa pirate paj li non, m repòte paj li. Bon mezanmi, men ti bout iPhone mwen la, mwen menm m pa nèg ki teknolojik, men mwen anyen. Dayè mwen m se nèg ki pa janm fè moun mal. M pa janm fè moun mal, depi bagay la gen rapò a vi, a bagay prive moun, m pa al nan de, bon m pa menm konn kòman yo repòte paj. E m pa menm gen tan menm pou m pran swen pitit mwen, kounye a m ta al pèdi tan m nan telefòn pou m pral, pou m pral, pou m pral, pou m pral repòte paj bagay Johnson Napoléon yo. Sa ki radòt sa? Li pa konn sa pou l di ankò, l se yon mantè né. Sa vle di tout afè l se pa mansonj pou l bay, epi w tande, oh wi, m te di misye yon bagay. M te di misye pa gen dimansyon. M t al nan yon bagay nan palè kongrè anba a. Lè ke m rive, tout moun ki te vini nan palè kongrè ki te vin bay konferans yo, tout moun yo te kanpe sou yon bagay. Pami yo, jèn Etzer Emile, te gen Chancy. Moun yo vini pa A plis B teknisyen, yon teknisyen blan ki te la, ki pou fè pwojeksyon. Menm jan lè w nan inivèsite, menm Ayiti lè w nèg nan inivèsite, gen de kou w ap pran, e se yon pwojektè yo pran, yo met tout bagay nan ekran pou ou la. Mwen menm m sonje m gon kou syans politik ANDC, mwen menm m kwaze konsa m ap gade, epi m ap gad tout bagay mwen devan m konsa. Èske w konprann? San e pa bout krè k ap vloup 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 vloup. Mèt Polemon, ansyen pwòf nou. Misye vini, lè kou pa l la, Hey guys! Chak jou ou ka leve, ou ka wè w milyonè nan 1 an. M te gen de seri de moun, m al nan yon radyo kolonbyen, m mande yo konbyen diplòm yo ka ban mwen pou tèl bagay nan yon ane, m bloup, lè m gade, m gen m milyonè nan yon ane. M di, kèt, nèg sa k ap pale la se yon enbesil, hein. Si tout moun Kanada kote moun eklere ap viv, tout moun ka chita la, kwaze bra yo, y ap swiv, epi Etzer Emile vini, l vin moute pwoblèm ekonomi peyi a, kote la, kote si nou kite sa prale, deriv sa prale konnya, men sa k ap fèt, men sa k ap fèt, men endis, men endis ki prevwa tèl bagay, epi nou wè tout bagay nan ekran, n ap gade, tout moun ki swadizan yo te vin bay konferans, yo pase devan, yo moutre tout bagay nan ekran, mesye ki rele lèt a gogo, m pa konn jan sa rele, mesye Chancy, li moutre afè l byen, li moutre ke men bèf yo, men kòman nou jere bagay yo, men kote nou sòti, men kote nou prale, epi on nèg menm parèt, hey, hey guys! M te vann konbyen diplòm, m tèl bagay, epi m milyonè. M di, kèt, misye pa gen dimansyon, misye pa menm konprann sa k konferans lan. Depi lè sa, m di misye pa moun pou moun menm tande, paske li pa moun ki gen okenn dimansyon. Pito yo te di misye, e li k vin a moun yo, oubyen e li k peye lokal la, epi l la. Epi l tande l pase, li fè yon videyo, l di w, j'étais à la m pase nan inivèsite Sorbonne, m pase nan inivèsite Massachusetts la, jan l rele ankò, Harvard University, e la l te ye. Li te Sorbonne, li te Harvard. E bon, pa menm ka, yon nèg ki pa di Sorbonne, ki pa menm ka kanpe 3 minit pale yon bon bout fransè, non, k ap toujou ap di tenten, oh, yon nèg k ap di konbatan, li bezwen konbatan, li di m s on goumen. Li pa konn kòman yo di non an, non, li di m s on goumen, m s on goumen. Epi li t al la Sorbonne. Bat bravo pou lajenès. Misye plis rayi m toujou, se lè ke m kanpe anfas li, m di ke, o wi, nou pa ka nan yon epòk kowonaviris, epi dikou pou w ap ranmase lajan nan men ti pèp sòt sa a, ti pèp egare sa a, epi dikou pou w ap pran l, pou w ap pral di w pral mennen l Lachin. Enben, o wi, m di, enben, e pèp sòt ou a vre? E ti pèp egare, sa k fè nou p ap edike pèp la? Ou konprann? Nou p ap edike l. Misye pran yo, epi l kouri pou l foure yo, al foure yo nan kowonaviris Lachin. M kanpe king a la ganache, m di negatif, bagay konsa p ap ka fèt. Misye di Morvan fè l pèdi lajan l. Morvan fè w pèdi lajan w. Kounye a w soti pou bloke. O wi, o wi, depi yon bagay ki gen rapò a John Colem ladan, l ap atake l jiskaske l pa ret on peni. Ou mal atake si se konsa w ap fè l, tonton. Bon atake a, se vini la a, o nivo palè jistis de Monreyal, pote on plent. Se pote plent pou Morvan John Colem nan, pou on kabinè avoka Ozetazini Damerik. Dayè, pi gwo peyi zanmi Lèzetazini Damerik genyen, l rele le Kanada. Yo gen relasyon diplomatik. E la a, avantyè madam Huawei a, lan dènye, nou wè madam Huawei a, madam Wanzhou. Madam Wanzhou, ki se direktris finansyè konpayi telefòn oubyen konpayi teknolojik sa ki rele Huawei an, ki ap compete avèk iPhone, m kwè e menm dezyèm jeyan konpayi sou kesyon telefonik ki genyen nan mond lan, ebyen direktris finansyè li ki se pitit mèt Huawei ki vini la nan Vancouver, lè l panse l ap tounen, epi Lèzetazini Damerik mande arete l, paske se akò jistis ke yo te siyen antre 2 peyi yo. Èske w konprann? Dikou, madam Wanzhou, jiskaprezan la, l nan Vancouver, hein. Epi gon pwosedi jidisyè k ap swiv, si yo ap ekstrade l Ozetazini Damerik kòm lajistis amerikèn mande l, oubyen si y ap relache l epi voye l tounen nan peyi l Lachin, hein. Sa vle di, relasyon ki genyen ant le Canada avèk Lèzetazini Damerik pa gwo pwoblèm. Si Morvan John Colem fè difamasyon sou ou, ou gen lajistis, ou gen avoka w lòt bò a, kon yon bagay trè senp. Epi y ap jis fè koneksyon avèk kabinè davoka X ki lye avèk kabinè davoka Y nan Kanada, epi y ap transfere dosye a, epi y ap voye yon manda Morvan John Colem ki pral prezante o nivo de palè de jistis de Montréal, epi ou menm Johnson Napoléon prezan, epi les affaires vont être discutées sur la table, hein, devant un juge. Pa gen nan rele tankou fanm. Blòdè, avoka m nan, avoka m nan, avoka m nan, tout afè m, avoka m nan, avoka m nan, avoka w. Ou ta. Lajenès, kon seri de blofè k gen nan lemonn. E paske e konsa tou peyi a yo fè nou. Èske l ta on nèg Kanada te ka fè bagay konsa? Èske on nèg Etazini te ka fè Ameriken bagay konsa? Èske on nèg Lafrans ka ap fè tout makak sa yo? Èske w konprann? Misye mantè, ret sou rezo sosyo l ap bat pou l achte moun, epi pou l ka al mennen yo, epi yon lè y ap voye yo nan oryantasyon, bloup, epi retire yo sou bagay politik. Yo toujou bezwen moun sa yo. Èske w konprann? Fè voye yo, fè moun fikse sou yo, fè kite pwoblèm peyi atè. Èske nèg sa yo janm pale peyi? Èske nèg sa yo janm pale pwoblèm peyi sa genyen? Tout pwoblèm peyi sa ap andire, ou wè nèg sa yo ka pale de sa? Yo pap pale. Men kou yo pou pale de bagay Lèzetazini Damerik, Lachin, Chili, ou wè yo kore brrr, y ap pale de bon bagay de politik peyi sa yo, ke jenès peyi a fin konstwi, e jenès peyi a fin mouri. Ou pa wè kòman ti granmoun isit enteresant? Se paske yo konnen yo bay san yo pou yo konstwi peyi sa. Mande medam ki nan kesyon lopital isit yo. Mande medam ki nan kesyon de sant de sante isit yo. Kòman ti granmoun yo frekan. Se nòmal pou nou ba yo sèvis, paske yo menm yo te batay pou yo met peyi sa kanpe kote li ye a la. Tout ap jwi. Fèmen bouch. Epi dikou, ou wè nèg la rete, li panse l se yon afè, oubyen li te panse kòman Morvan John Colem alyas San Presyon, se yon nèg ki te konn pran presyon nan men moun. E sa l panse. E m ap di nou ke nèg Ayiti yo, nou sonje timoun ki te mouri fè match yo, wo, gade m pa pran, gade m pa voye foto antèman la pou nou te ka tou wè l avè m la. Nou sonje timoun ki te mouri fè match yo nan zafè òfelina a? Ebyen yo kòmanse ap fè antèman yo san otopsi. Kache, an kache, kache. An kachèt, hein. Bon, m kwè m genyen yon lèt la, hein, ki soti nan bagay sa. Paske m kwè se mèt Maisonneuve, m kwè se mèt Maisonneuve avèk yon lòt avoka entènasyonal ki rele Dirksen ki sou dosye a. Jounen jodi a, nèg yo aranje yo, yo antere pil ti, yo antere timoun yo. Yo pa antere tout, y ap antere yo an katchimini pou pawòl la pa fè bwi. Yo antere 2 jodi, aprè lòt semèn yo antere youn, epi yo antere yo an kachèt, epi y ap bay paran yo presyon, hein. Bay paran yo gwo presyon, tande. International Children's Right Advocated Society. M pa konn si anglè m bon. Le bureau exécutif de ICRAS, Institution International Children Rights Advocate Society, en Haïti, a l'honneur de présenter ses compliments à la presse en général pour son engagement à sa participation dans la lutte contre la pandémie de coronavirus, COVID-19, et profite de l'occasion pour vous inviter à une importante conférence de presse qui aura lieu le mercredi 20 mai 2020, à compter de 10 heures. L'adresse 316 avenue Magloire Amboise, Carrefour-Feuilles, à proximité de l'église wesleyenne. L'objectif de cette conférence est dénoncer les menaces, hein, dénoncer les menaces dont l'objet les parents des enfants victimes dans l'incendie. Medam, mesye, èske n tande pou ki rezon laprès oblije gentan anonse bagay? E pa nenpòt kèl près non. Dénoncer les menaces dont font l'objet les parents des enfants victimes dans l'incendie de l'orphelinat de Fermat de la part des avocats et des responsables de l'orphelinat afin de procéder aux funérailles des enfants San otopsi. Critiquer la passivité des autorités judiciaires et de IBSR dans le cadre de ce dossier. Nèg yo se bay paran yo menas, yo bezwen foure timoun yo anba tè, kèlkeswa. Jodi a la yo foure kenpòt 2 anba tè. E malerezman m pa t gentan voye foto yo la, m gen foto timoun yo. Ou wè figi yo nwa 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 nwa, bouch boule. Hein, bouch boule, paske kisa k genyen? Pa t genyen sonèt anndan kote timoun yo te ye a ki te pou sone pou fè konnen gen ensandi. Yo pa kite pyès espas pou timoun yo depi dife bagay pou yo gentan sove, timoun yo rete anndan, lafimen toufe yo, timoun yo mouri. Plis ke, plis ke, plis ke 10 timoun mouri nan kesyon veye. Yo tout ap bat pou bagay la pase kòm yn lèt a la pòs, yo fèmen, yo, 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 yo fèmen dosye a. Yo chita foure timoun yo anba tè, fou, e, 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 yo pa menm chante antèman timoun yo nan legliz, yo chita ap chante yo anndan kay, en. Fè de twa moun reyini, epi y ap chante antèman timoun yo, grenn moun avèk on mikwo, e konsa m wè l, epi ou wè, ou wè, ou wè on grenn la, on grenn la, on grenn la, anviwon 5 moun. Epi y ap foure timoun yo anba tè len sou lòt. Epi y ap bat pou sa pase, epi non sèlman y ap bat pou sa pase, e y ap pran, y ap bay presyon sou pa, a, ak paran timoun yo pou yo pa al pale nan laprès. Ebyen yo gentan aranje yo, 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 e, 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 avoka yo, e pa, e, e, on grenn avoka ayisyen k nan dosye a, li se mesye Maisonneuve. To ou ta, mesye Dickson, avoka Dickson, ap fè dosye a rive kot pou l rive a. E nou menm n ap toujou la pou n kenbe, e, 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 pou n souke, e, e, flanbo a, pou lajenès toujou konnen pil timoun sa yo ki te mouri nèg ap fè pase l pa, e, e, kòm yn lèt a la pòs la, pou yo konnen sa pa ka fèt konsa, se, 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 se lavi moun ki an, ki an danje. Ces derniers jours, mesdames, messieurs, isit o Kanada, kowonaviris lan ap frape moun seryezman, anpil moun mouri. E m kwè nou, nou tou pwofite tan pou nou salye Etzer Emile, jèn gason, bèl entèlektyèl peyi a, bèl ekonomis, ces derniers jours nou wè ki konpòtman l. Nou salye misye ki parèt anba live nou an la a tou. Youn nan jèn gason, mwen menm espesyalman, mwen trè tolere. Kit on nèg vle l, kit ou pa vle l, se youn nan nèg m tolere nan peyi a, menm si nou rankontre on sèl fwa nan vi nou, isit nan Inivèsite Monreyal la. Bon! E poutèt sa, avantyè, lè Claude Joseph te di l fin gen yon antretyen avèk omològ li, mesye Champagne, isit nan Kanada, ki se chèf diplomasi kanadyèn nan, m te trè kontan. Men an menm tan tou, m te di premye, m te di minis afè etranjè la, atansyon, en, Morvan John Colem la, e pa moun w ap pale ki pa konprann diplomasi. Nou konprann diplomasi byen. Gen bagay ou mete la, e pa vre, e bagay. Epi m te di, men sa k enterese kominote a, e pa sa w ap di a, e nou pa pral pyès, nil pa sa w te di a. Epi m te vin la, m te kritike l, e m te bay misye ti love li tou, kote misye merite love la. Paske m di nou deja, se yon jèn gason, yon jèn entèlektyèl peyi a, e Claude, e misye, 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 misye sou bèt li, e l pa kriminèl menm jan avèk lòt, lòt nèg Gary Bodeau ki te nan konba 2004 yo avè l la, e nou te salye e prezans misye. E misye fè anpil bèl ti touch la, lè l tcheke, mesye dam, Madagascar yo, lè l tcheke, mesye dam, kote Turquie yo, lè l, lè l tcheke, mesye dam Santo Domingo. Lè m ap pale de mesye dam sa yo, m ap pale nou de minis afè etranjè tik lan, minis afè etranjè, dominiken an, misye mennen yon bèl ti batay la pou ti, pou etidyan nou yo ki, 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 ki toujou pral enskri Santo Domingo sou viza touris. Sa a fò nou aplodi l lè demen e nou te di ke sa misye fè a oke l fè l nan plas pa l. Si bagay sa yo pou pot fwi, se prezidan de la repiblik lan ki dwe pale avèk, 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 omològ li, prezidan, dominiken an, e sa te fèt, nou te byen kontan, nou wè vizaj prezidan dominiken an nan telekonferans k ap, nan videyokonferans ki avèk, prezidan.